E lè m ap verifye e nan peyi Ayiti, bon, se yon peyi, bon, pou m te ka di w, nou tèlman gen sa k rele entandans, se yon bagay ke nou pa ka fin konprann. E nou p ap janm ka konprann. Diran tout sa ki pase nan peyi Ayiti, diran tout sa k pase Ayisyen nan lòt peyi, pa egzanp, lè n pran Pon Blanch, konbyen mil Ayisyen y al leve anba yon Pon Blanch konsa, sa vle di se yon bagay ki pa gen opsyon. Tout kote gen yon bagay yo chita lè yon bagay mal pase, yo analize, yo di non sa pa ka tèmine konsa. E otorite ayisyen, chak jou wè yo gen yon kòl nan kou. Anyen yo pa, kòm m te ka di w la, anyen yo pa itilize. Yo pa remèt anyen, yo pa panse pou anyen. Yo kite yon peyi ap kraze nan eta sa a. Anyen pa ka fonsyone nan yon peyi nan eta sa a. Sa fè tris, diran tout sa k pase, maladi katastwòf, maladi pase frape gwo, maladi frape piti, anyen pa reyalize. Pyès moun pa gen sa k rele oken pase. Kòmsi nou nan yon peyi pa gen pi wo, pa gen pi piti, pa gen pi ba, pa gen nan mitan, pa gen agoch, pa gen adwat, pa gen devan. Waw, sa fè tris. Gade kisa Ayisyen tonbe nan peyi. Jèn antre jèn ap goumen antre yo. Pyès moun pa ka di anyen. Pwezidan tonbe, pyès moun pa di anyen. Jèn tonbe, pyès moun pa di anyen. Peyi Ayiti tonbe plat. Peyi Ayiti fini nan men nou. Peyi Ayiti gate nan men nou. Nou pa ka fè anyen. Nou pa ka jere anyen nan yon peyi. Sa fè tris. Ou anba drapo w, drapo w make linyon fè lafòs. Nou pa gen fòs, nou pa gen inyon. Tout la sent jounen, se goumen kraze brize k ap fèt antre nou menm. Otorite ayisyen, se kòmsi yo pa t batize, se kòmsi yo pa t konn kot enfòmasyon. Yo toujou gon kòl nan kou, yo di yo wi se yo ki wa, se yo ki sesi, yo se yo bon. Tout peyi gon an tèt, yon manman fè pitit pou do l poze. Nou menm nou pa gen manman, ni nou pa gen papa, do n pa ka poze. Ou anba drapo w fò w ap leve kouri. Yo pran drapo w pase l anba pye, anyen pa ka pale. A goch a dwat. San k ap koule, inosan. Tout sa k ta vle al vizite nan yon peyi, yo sètoblije kouri ale pi lwen. E lè yo rive pi lwen an, kisa yo al pran? Imilyasyon pou y al resevwa nan yon kote konsa. Pa gen okenn kote ke ou te ka santi w pi byen ke lakay ou. Hein? Ou pa gen ase deksè pou te ka al vizite lakay ou. Tout kote ap byen fonksyone. Ou wè sa k pase la? Gade kòman imigrasyon ap touye Ayisyen. Imigrasyon ap kouri dèyè Ayisyen, Ayisyen ap tonbe. Dèfwa, yon pil seri de bagay endirèk, pa gen youn ki kanpe ki pou di non, ann fon pale pou sa pa fèt konsa, pou te mache nan fason sa. Epi w tande yo tout ap goumen pou yon sèl bagay. Pouvwa, sa nou pral fè sou pouvwa? Anyen ou p ap regle. Sa vle di, respè, alèz wi. Sa vle di nou ta bezwen yon lòt opsyon Dirèk. Non, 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 pa gen pwoblèm. Nou ta bezwen gen yon lòt opsyon dirèk de tout sa k ap pase. Ann panse l yon lòt fason. Ann reyaji yon lòt fason pou nou wè si n kapab genyen sa k rele yon lòt opsyon pozitif pou sektè lakay sa. Nou renmen peyi nou. Se pa nou ki pi pa bon pase tout lòt yo. Tout lòt yo ap konstwi, nou menm n ap detwi. Sa k ta vle al vizite, yo dwe sipoze kouri ale pi lwen. Paske se yon kote yo pa vle wè l ni nan dòmi, ni nan je klè. E se pa desizyon an, se pa opsyon an sa. Se pa fason nou bezwen an sa. Fason ke nou bezwen se pou tout moun ini yo, mete tèt yo ansanm epi pou nou fè yon sèl. Tout sa nou mete k ap goumen yo antre, se nou gen kontwòl yo. Yo pa konn kote yo pou yo fè ni anwo ni anba. Aksyon k ap fèt yo se nou menm ki lakoz. Paske yo pa vwayaje, nou pa ka ba yo tò. Ann kreye fason pou nou aji nan yon lòt sans, nan yon fason pozitif pou nou rekonstwi. Anpil moun toujou di wi, peyi Ayiti p ap chanje, li p ap yon lòt fason. Men èske se vre? Vrèman sa yo di a se reyalite paske pa gen otorite ki panse pou anyen nan ni good chans. Kraze Ayiti al kache nan lòt kote. Maladi a frape yon gwo, y al pran lopital, y al pran remèd la lòt kote. Men peyi lakay yo a yo kite l, yo pa vle fè l fas. Èske se sa ke nou bezwen? Nou ta vle sa chanje. Ann ini se inosan k ap peye pou koupab. Se pa sa ke nou bezwen. Nou bezwen lòt chanjman, nou bezwen lòt opsyon pou peyi lakay. Anpil moun toujou di peyi Ayiti p ap janm chanje, l ap rete konsa. Vrèman sa ou di a se verite, paske se selon jan otorite yo asepte fè l peyi a ye. Mwen menm ki pa yon otorite, m pa renmen wè l konsa nan sans ke l ye a. Men si gen yon inyon, si gen yon chita pale, ede sa k pa genyen yo, epi tout bagay ap anfòm. Alò, m ta swete, yon moun ki wè ti videyo sa, panse l yon lòt fason. Koute l, epi pataje l. Lòt kote ap konstwi, Sendomeng, sa se Sendomeng k ap konstwi la. Nou menm n ap konstwi, n ap fè travay nan tout kwen, men yo pa ban nou onè a, yo pa ban nou respè a. Men ni, tout bagay yo se nou menm k ap fè yo. Yo pa ban nou okenn jeksyon. Yo pa jere nou nan okenn sans. Pouki yon jou nou pa di wi sa k ap fèt sa ap chanje lakay nou. Nou ta vle wè sa chanje. Pèp ayisyen, ann mete tèt nou ansanm. Tout timoun, piti kon gwo, mwayèn kon jèn, ann mete tèt nou ansanm pou n chanje. Palto, kòl nan kou yo, panse pou ti jèn yo. Yon konsèy pou lemond antye.